Monchè, jan bagay la ye la, fò m mete w sou men w antanke bon sitwayen ayisyen. Si tout fwa w ale nan yon pwogram, yon pwogram ekstraòdinè, chaje etranje, epi lè w voye je w agoch, ou wè minis jistis la, Bertho Dorcé. Lè w voye je w pi ba, ou wè minis kolektivite teritoryal la, Litz Quitel. Lè w voye je w devan, ou wè chèf polis la, Frantz Elbé. Epi, lè w gade anlè nèt, ou wè premye minis Ariel Henry, chèf CSPN. Konsèy m te ka ba ou, monchè, mande pye, sa w te manje ou pa t ba li, fè zèl. Pa rete nan zòn sa a. Paske, kòman w te ka konprann, pou yon nèg nan prizon antanke gwo chèf bandi, li touye moun, li kidnape moun, li ransone moun, li vòlè afè moun, epi nèg sa ki andedan prizon an gen pouvwa pou l ap achte machin bay polisye, pou l gen telefòn nan men l, pou l ap menase sitwayen pezib. Ebyen, si chèf sa yo, si moun n ap rele otorite nan peyi a, pa ka pran desizyon kont ti banben sa a ki nan prizon, ebyen siman se ak li yo tout ap travay. Frè e sè byeneme, bagay la konplike wi. Nou konn Yonyon? Wi, Yonyon, chèf baz 400 mawozo. Nan yon mesaj li voye bay yon sitwayen, monchè m pa kache di w, bagay yo konplike. Malgre misye andedan penitansye nasyonal pou pwisans li genyen, humm, se pa ti koze piti. M pral fè w tande mesaj la e di w kiyès tou li voye mesaj sa bay. Ou mèt rete la. Zen pete nan festival konpa. Notre chère artiste Florence El Lucci. Fanatik yo bouboul, batay manke pete, bagay yo konplike nan la repiblik. Men kisa ki lakoz tout pwoblèm sa yo? Nou gen anpil travay pou nou fè wi. M pral eksplike w detay yo nan bon ti mamit. Aprè 22 jou, ebyen bandi a zam te kidnape pastè Locha Remy. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, pastè Locha Remy debake nan legliz Ebenezer. Waww, m pa kache di w, mèvèy fèt. M pral pèmèt ou gade videyo a, konsa ou va konprann kòman fidèl yo t ap manifeste. Yon wikenn rete yon wikenn e depi wikenn nan rive se plezi gaye. Èske maryaj revyen tout moun? Jodi a, nan atik 10 nan konstitisyon maryaj la gen anpil koze pou konnen. Mwen envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa map di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la a. Kont sa ki se te, Mwen pase devan solèy la, m pa wè lonbray. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se nwaj. Ann pati krik, krak pou nouvo kont nou genyen. Dlo kouche. Dlo kouche, pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la. Sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye jan ke n te kòmanse. Si tout fwa w ale nan yon pwogram, lè w rive ou wè minis jistis la, ou wè minis kolektivite teritoryal, ou wè DG lapolis la, ou wè premye minis lan, lage pye w pa rete la. Paske se kapab enfòmasyon yo ap ranmase sou do w pou pote bay chèf yo ki andedan penitansye nasyonal. Medam, matmwazèl e mesye jan m ap gade mesaj sa a. Ebyen, mesaj sa a, se yon mesaj ki rive jwenn notre cher Morvan bat bravo pou la jenès. Kòman w te ka konprann pou yon moun ki andedan prizon, pou divès zak malonèt li fè nan sosyete a, li gen aksè ak telefòn, pou l ap voye de mesaj konsa bay yon sitwayen. Moun ki pa, non l pa konn site nan kidnapin, non l pa konn site nan vòlè afè moun, non l pa konn site nan fè konplo. Kòman nou konprann bagay sa? Epi andedan peyi sa a, ou tande ou gen chèf polis, ou tande ou genyen minis kolektivite teritoryal, ou tande ou genyen minis lajistis, ou tande ou genyen chèf CSPN, premye minis Ariel Henry. Kòman ou konprann bagay sa a pou yon nèg andedan prizon, li pi alèz pase yon sitwayen ki poko janm komèt yon zak malonèt nan lavi l? Non, bagay yo, yo depase lèbòn, fòk genyen yon desizyon ki pran. Paske fò m di nou klè, jounen jodi a, yon bandi pa ka rete andedan prizon pou ke l ap menase yon moun ki pa nan vye zak malonèt. Donk, se nòmal pou mwen menm Fouco, pou m vin la a, pou m defann li, paske nan peyi Dayiti souvan ki sa yo konn abitye fè, e nou menm pa bò isit, n ap batay pou n retire vye mès sa a nan Ayisyen. Se pa lè yon moun fin mouri oubyen nou pèdi l nan move kondisyon, se lè sa pou n ap vin pale, pou n ap di ebyen men ki sa l te konn fè. Se depi lè moun nan vivan pou n montre l enpòtans li. Jounen jodi a, mwen m sou rezo sosyal. Chaje lòt konfrè ankò ki sou rezo sosyal yo. K ap fè de travay ekstraòdinè. Nous sommes des Haïtiens. Sa ka rive nou tout pa gen menm direksyon, chak moun ebyen pran responsabilite pa yo, men se le peyi dabò. M ap toujou dakò ansanm avèk opinyon moun nan, m pa ka kont li. M pa ka aksepte yon moun ki fè de zak malonèt nan sosyete a kanpe pou ap di l nenpòt koze. Tandiske m pa konn tande li nan fè vye betiz anndan peyi a. M pa konn tande l nan touye prezidan. M pa konn tande l nan kidnapin. M pa konn tande l konn ap detounen kamyon machandiz. Frè e sè byeneme, kòman w konprann yon bagay konsa pou yon nèg k anndan prizon, l alèz pou l ap menase sitwayen konsa? Ki kote w konn wè bagay sa? E sa ki grav la, pa gen okenn otorite nan peyi a ki ka di hey altela. Paske souvan, lè w pran yon chèf gang ki tèlman pwisan nan yon zòn, ou pa kite l nan menm zòn nan. Ou oblije travèse ansanm ak li, ou retire l nan fyèf li, ou retire l nan baz li, ou retire l nan blòk la, ou depeyize l, ou al mete l yon lòt kote, yon fason pou kapab swiv ki kote ebyen mesaj yo ap soti, ak kiyès li plis kominike, kiyès ki an konivans ansanm avè l ki nan tèt leta a. Donk, medam, matmwazèl e mesye, ou wè tout peyi ki pa gen pèn de mò, ebyen, peyi sa lage nan vagabondaj. Paske si yon moun ki nan prizon ki fin fè tout vye zak malonèt sa yo nan sosyete a kapab alèz konsa, ebyen di m ti sa ki dèyè yo, ki sa yo pral fè? Lèzetazini Damerik ki se premye pwisans mondyal, li genyen pèn de mò. Paske gen de vye zak moun nan fin fè, epi fòk gon jijman ki pwopòsyonèl avèk krim ke l komèt la. Lè yon moun fin chita, gade non, li koupe moun, l ap manje grenn moun, l ap kidnape moun, l ap vyole moun, epi w pran l, w al mete l nan prizon. Sa w voye l al fè nan prizon an? E lè l rive nan prizon an, l alèz, li toujou ap fè kidnapin paske li wè se pa anyen ou fè pou li. Just okontrè, se sekirize w sekirize l kounya. Paske si l te nan lari a, si l ta pral fè yon kidnapin, sa ka rive yon vye grenn bal mawon pati epi l tou touye l. Men kounya lè w pran l, ou mete l nan prizon, pa gon travay ke l ap fè, li genyen telefòn, l ap fè kidnapin, li jwenn gwo otorite k ap travay ansanm avè l. Donk, bagay la klè, Ariel ap travay a Yonyon, DG pnh la ap travay ansanm ak li, paske si yo pa t ap travay ansanm ak li, yon nèg ki fin kidnape moun, fè vye zak malonèt nan peyi, pa ta ka alèz konsa. Donk, jounen jodi a, ou menm ki jèn nan peyi a, di m ki egzanp yo ba w ke antre nan gang tou. Yes, bagay la senp ke antre nan gang paske si yo pran m, yo mete m nan prizon, aprè yon ti tan m ap alèz, donk de tout fason avan yo pran m nan, avan lapolis depoze lapat sou mwen, kisa m bat pou m fè? M bat pou m kidnape yon kantite moun, mwen bat pou m fòme yon baz, mwen bat pou m gen plizyè alye, konsa lè yo pran m ebyen m ap toujou gen kòb pou m achte polisye. Tout peyi ou wè ki retire pèn de mò lakay yo, ebyen peyi sa pa gon pa l ap fè. Pase lè w pran yon moun, frè e sè byeneme, k ap manje moun wi sè dènye tan. M ap gade yon videyo kote y ap koupe grenn nèg la, Ayisyen, k ap foure l nan bouch yo, y ap manje. Donk lè w pran yon moun konsa, se sou plas piblik ou pann sa ou fin avè l. Ou trase yon egzanp. Lè w gen yon seri de moun nan tèt peyi a ki patisipe nan touye prezidan, lè w arete yo, se pa nan prizon w al mete yo, se pann ou pann sa sou plas piblik, dekwa yon fason pou trase yon egzanp, nenpòt moun ki ta gen entansyon konplote pou asasine yon prezidan, ebyen men sa k ap tann ou. Jounen jodi a, nèg la fin antre kay prezidan, li touye l, fann naba l, epi kounye a la, li rive nan penitansye nasyonal, li pi alèz pase yon nèg ki te vòlè yon rejim bannann pou grangou. Mais c'est quoi l'histoire dans ce pays? Li gen aksè a kabann, l ap byen manje, l ap byen pase, li gra! Epi gen yon lòt yo mete nan prizon pou 3 CD l te vòlè pou 25 dola ayisyen. Epi se li menm ki ap mal dòmi, k ap mal manje. Se li menm yo pi pa okipe. Tandi ke lòt la se moun wi l touye l menm. Sa pa t sipoze rantre nan prizon menm. Se sa k fè, jounen jodi a, le pèp ayisyen, fò m di nou yon bagay, nou lage de bra pandje. Moun Matisan, moun Kafou, nou lage de bra pandje. Donk, bagay yo klè devan je nou, si ke otorite ki nan peyi a pa ka pran desizyon kont sa k ap pase anndan prizon pou kon moun yo fin arete pou vye zak malonèt epi pou l ap menase moun konsa, ebyen yo tout se avè l yo ap travay. Yo tout, ebyen, lè yo bezwen akonpli de misyon nan peyi a, se li yo itilize, s on pyès enpòtan li ye pou yo. Men, èske nou menm ki pa patisipe nan vye zak malonèt, nou kapab ap sibi? Non! Yon bandi atake w, ebyen, ki sa w fè? Batay ansanm ak bandi a. Batay ansanm avè l, pa kite l al anvi. Pa kite pou lapolis pran l, tou pete fyèl sa w fini. Non, nou rive nan yon moman nou oblije agresif. Nou oblije agresif. On nèg ki vin bò lakay nou swadizan ki otorite, ki chita la pase nou nan betiz, ebyen prepare begonn nou flite pòt machin ni. Flite l, fout li pwazon. A se pa bò isit nèg twò kriminèl. Kòman on nèg fè nan prizon epi pou l alèz pase on sitwayen ki pa janm fè okenn vye zak malonèt nan lavi l? C'est quoi l'histoire? Ki koze sa? Ki koze sa? Donk jounen jodi a, si ke te gen pèn de mò nan peyi a, gon seri de betiz ki pa t ap janm repete. Paske nèg la t ap konnen, imedyatman l fin fon betiz, yo ap pran l, yo ap site non l, yo ap site non madanm li, yo ap site non pitit li, tout foul moun yo ap gade, epi yo ap tchya, yo ap retire po tèt la, ebyen kisa k ap pase, gen de bagay li t ap evite fè nan sosyete a. Men jounen jodi a kòman w te ka konprann pou w nèg nan pouvwa epi l ap vòlè dèlko? C'est quoi l'histoire? Pou w nèg minis enteryè l nan kidnapin, ki egzanp ou espere l pral trase nan kolektivite yo? Ki egzanp ou panse li menm ki pral met tèt ansanm avèk minis jistis plis lapolis pou trase yon egzanp nan prizon yo? Ki egzanp ou espere de yo? Paske yo menm yo deja pa klè, yo deja pa dwat. Ki sa w ka espere nan men yon nèg ki minis jistis ebyen ki te nan dosye dwòg? Ki sa w ka espere nan men yon chèf polis asasen ki pral touye prezidan, rele w mande w zam pou l al fè koudeta antanke konseye lapolis, menm yon konsèy ou pa bay chèf polis la pou di l ha gon bagay ki pral pase wi mete w sou men w, men w rete an silans just pou pòs sèlman. Epi jounen jodi a, avan nou te di imedyatman Jovenel ale, tout bagay ap rezoud, epi pou nèg nan prizon, epi pou l ap fè lòt sitwayen ki deyò menas. Non mesye, menm si n pa moun, men fè sanblan. Medam, matmwazèl e mesye, bagay yo ekstrèmeman konplike nan peyi Dayiti. Dosye asasina Jovenel Moïse, sa a pou m byen di w, nou p ap janm sispann pale de li. Paske, fòk gon egzanp ki trase nan peyi Dayiti, nan dosye touye moun tout la sent jounen, e pou tande lankèt se pouswi. Fòk gon egzanp ki trase. Frè e sè, kòman w konprann bagay sa? Gon seri de moun ki toujou la, ki toujou ap kodase nan la repiblik. Gon seri de chenpanze, gon seri de djipopo, ou konn wè djipopo yo met veye pitimi, yo toujou pi wo pase pye pitimi. Se yo toujou la yo menm pou yo ap kodase nan la repiblik. Gon klas moun ki toujou di w, imedyatman yon prezidan ki monte, ebyen n ap tann prezidan nan 100 jou pou nou wè ki sa l ap fè. Tande byen wi, yon prezidan ki ale nan eleksyon, ki gen lejitimite, se pa kado yo fè l kado pòs la, ni tou se pa tchèk monflè l fè pou ke yo ba li plas la, se nan eleksyon l t ale. Yo vote l, li vin eli antanke prezidan. Gon gwoup moun ki di w, ebyen nou chita n ap tann nan 100 jou a pou nou wè kisa prezidan pral fè. E tandiske, kou genyen yon gouvèneman de tranzisyon, ou pa janm tande jan de moun sa yo ki di w ki kantite jou yo bay pouvwa tranzisyon an. Pou yo di w men kisa ki dwe fèt, men yon prezidan ki eli, yo toujou gen 100 jou pou yo ba li. Men Ariel la gen 8 mwa depi l ap ranse nan peyi a, ou pa janm tande anyen ki di. Lè prezidan eli, toujou gon delè yo ap ba li. Men lè pouvwa tranzisyon an, ann kouri nan savann nan. C'est quoi l'histoire? Non, m ta renmen nou eksplike m. Depi 8 mwa yon prezidan fin asasine. W ap gade yon minis travo piblik k ap prezante yon bilan de 100 jou. Ou gad bilan an, ou gad minis travo piblik la, ou gad ministè a, tout egal a zewo. Menm yon tou rat, yo pa bouche nan peyi a. Epi yo ap prezante yon bilan. C'est quoi l'histoire? Wi, n ap mache, n ap ranmase materyèl. Lè w fin ranmase yo pou fè kisa? E ou konn sa k grav la? Pa gen anyen ki fèt nan peyi a, frè e sè. Men, minis lan gentan chanje kay, wi. Li gentan gon kay tou nèf l ap dòmi, wi. Èske moun sa yo, nou ka pran yo lage peyi nan men yo? Mesye ki rele Rosemond Pradel la, nan pwen nèg mache kòdase nan radyo konsa wi. Yo toujou wè sa yo ta fè. Yo toujou wè tèl bagay pa bon. Yo toujou wè se sa ki ta sipoze fèt. Non, enben lajan ap gaspiye la. Men jounen jodi a, yo gen 8 mwa nan yon ministè. Ministè sa a, ebyen, se pa t nenpòt ti ministè, ministè travo piblik, motè peyi Dayiti. Te genyen plizyè izin asfat ki t ap konstwi. Te genyen divès wout ki t ap fèt. Te genyen kanal irigasyon ki t ap fèt. Te genyen plizyè santral elektrik ki t ap fèt. Ou pa tande pale de koze konsa. Pa gen youn ki vini k prezante yon rapò ki di, ebyen nan 3 mwa a, men ki sa nou jwenn, men ki kantite bagay ki t ap konstwi, epi men ki sa nou pral fè pou nou wè kòman nou te kapab kontinye travay sa yo. E sa k bèl la, yo jwenn materyèl yo tou la. Yo vini yo ap plenn yo ap di w, pa gen sesi non, pa gen sela. Bon, e si materyèl yo pa t la menm, ki sa w panse yo t ap vin di w? Pandan yo ap plenyen pa gen sesi, pa gen sela, yo gentan chanje kay. Yo gentan chanje kay frè e sè, yo gentan ap dòmi nan nouvo kay. Hein, se leta, hein, se leta. Ebyen leta se chwal papa. E defwa menm konn ap poze tèt mwen kesyon, èske se gou e bonè oubyen gou lavi, gou reyisi, Jovenel Moïse pa t konnen ki fè l t al chwazi rete nan kay sa a, jiskaske yo al asasinen l ladan. Non, frè e sè byeneme, fò n klè ansanm a tèt nou. Donk, lè w pou ekip moun tankou Fusion, w al lage yo nan tèt peyi, w al vote sa yo, w al vote po bannann sa yo, w al vote, ebyen, dechè toksik sa yo, w al lage peyi nan men yo, ki sa w espere? Ki sa w espere? Ki sa w kapab espere de yo? Non fò n klè, fò n klè jounen jodi a. Paske dosye tranzisyon sa frè e sè byeneme, m pa kache di w, li mete pi fò nèg ki nan politik toutouni. Atò, ou pral pou yon peyi, m konn anpil moun pral fache nan sa m ap di a, men fò m klè ansanm ak nou. Atò, ou pral pou yon peyi, ou lage l nan men pitit Desalin, ki sa w espere demen maten? Ki sa w espere? Jounen jodi a, nan dosye jere koze peyi, nou pa ka nan santiman ankò. Lè w se responsab, ou pa ka nan santiman. Si m se chèf polis, m gon frè m ki nan kidnapin, fò m ka mache sou li pou m fout l anba kòd, paske se le peyi, m pa nan dosye familyal la a, ansanm avè w. Paske plas ke m okipe a, Ebyen, ou menm, premye moun ki ta la k pou ta ede m siveye bandi, se ta ou, ou menm ou pa ka nan vagabondaj. W ap vin fè m respè. W ap fè fanmi an respè. W ap fè m mal pou kanpe pou m pale nan sosyete. Rezon ki fè m di jounen jodi a nou pa ka pran peyi nou lage l nan men pitit Desalin. Ebyen, gade moun kòm minis Enteryè kolektivite teritoryal Moïse Jean Charles lage nan men nou, Litz Quitel. Paske, frè e sè byeneme, fò n gade bagay yo, fò n gade avni yon moun, fò n ka li nan panse yon moun, fò nou kapab wè ki sa moun sa ka fè pou nou alavni. Donk, ki sa w kapab espere de SDP? Non, di m ki sa w kapab espere de li? Ki sa w kapab espere de MTV Haiti? Ki, di m, esplike m, ki sa w kapab espere de li? Paske s on seri de moun ki met tèt yo ansanm. Paske si gon nèg ki fin patisipe nan touye on prezidan, li te nan pale ak asasen, epi nou tout jounen jodi a, san jwenn eksplikasyon, n ap pote boure, o wi le peyi e nan kriz, n ap batay pou n soti nan kriz, nan kriz, nan ki kriz n ap soti a? Sou san sa nou sot, sou san sa tou anba zong nou, epi n ap soti nan kriz, nou fenk kare nan kriz. Okontrè, moun sa a ki patisipe a, nou te kapab di l, epi degaje w al klin tèt ou nan lajistis, al fè twalèt de ba w, jan Lanbè te di l, al fè twalèt de ba w devan lajistis. Yon fason pou n konnen klè kiyès ki vrè koupab nan dosye asasina a, avan menm nou chwazi siyen ansanm ak ou, paske se peyi n ap fè, fò n trase yon egzanp. Pandan 4 lane nou fè n ap goumen kont yon moun jiskaske l vin asasine, ebyen nou menm ki t ap batay pou la demokrasi, nou menm ki t ap batay pou ke pou fè respekte la konstitisyon, se pa sa pou n ap vin remèt jounen jodi a. 8 mwa, pa gen anyen k fèt nan peyi a. Gang vin pi pwisan, gang vin pi alèz, gang gade nou ap mache sou moun nenpòt jan, yo bloke peyi lè yo vle, yo ouvè peyi lè yo vle. Kòman w te ka konprann tou, pou nèg la nan prizon l ap menase yon lòt, tandike anvan prezidan asasine, lajan debloke pou achte aparèy pou bloke apèl k ap soti nan prizon. Kot aparèy la? Jiska prezan, gouvènman ki la a pa janm poze kesyon. Mezanmi fò m jwenn aparèy la. Se ke se menm nou menm k ap fè kidnapin nan. Pase non Litz Quitel pa ta ka site nan kidnapin. Bagay yo senp, bagay yo klè devan je nou. Èske moun sa yo, nou ka espere yon bagay de yo? Èske moun sa yo, si yo prezante devan nou antanke kandida, nou pral rale kat idantite nasyonal nou pou n al vote yo kòm dirijan ka fè nou fenk kòmanse koule ak ma? Donk, jounen jodi a li enpòtan, avan menm ou chwazi mache kanpe bò kote yon moun ki di l pral nan eleksyon, ebyen etidye konpòtman l. Gade kòman l reflechi. Paske, kòm ou te ka konprann, depi nèg la rantre nan leta, li tou di w mwen menm, m pa ta ka, m pa ka minis pou m soti pòv, m pa ka tèl bagay pou m soti tèl bagay. Men konbyen kòb ou touche pa mwa? Kote w jwenn lajan sa yo w ap gagote? Donk, jounen jodi a, ou menm ki nan dyaspora a, ou menm ki nan peyi Dayiti, pran responsabilite w. Pran responsabilite w, konnen moun ki ansanm avè w. Konnen moun, ebyen ou ka konte sou li. Fòk ke ou konnen moun ou kapab konte sou li. Fòk ou konnen moun, ebyen si tout fwa ou leve sa ou di kenbe pou mwen, lè ou tounen, w ap jwenn ni. Nou pa ka lage enstitisyon nou yo nan men nenpòt moun. Nou pa ka toujou kenbe menm pratik, pye bèf kou pye bèf, n ap pran lakay malgre l santi apre sa pou n ap kriye. Jounen jodi a, fò n chanje mantalite. Jounen jodi a, lè kon vye ti banben, yon vye ti vòlè, yon asasen kriminèl k ap menase yon sitwayen, fò n ka lonje dwèt sou otorite yo pou n di otorite yo pran responsabilite yo. Si yo pa kapab, ebyen retire kò yo la, ban nou, ebyen kontinye. Jodi a fò n klè sou sa. Medam, matmwazèl e mesye, chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl, jan ke n te anonse, ebyen yè, nan festival konpa nan Orlando nan peyi Lèzetazini Damerik, deblozay pete. Gwo deblozay fèt nan festen. Atis ki te gen lè pou l jwe ebyen lè a pa respekte. Nou kapab gade kòman pwogram nan t ap dewoule. Pwogram sa k ap dewoule donk lè Florence rive pou l jwe. Florence pa jwe, donk yo poko rele l, bagay la fristre li. E selon deklarasyon l, li fè konnen 2 manadjè Kenny debake l di si w pa monte stage la, ou p ap jwe non. Ebyen li menm ki bezwen jwe, li vle patisipe nan festival Haitian Konpa, e pa konsa, yes, you understand me. Ebyen, Mari l pral monte devan, diskisyon pete sou stage la, se mesye Duré, yes, mesye Duré, atis Duré, vwala, ebyen, k ap sakaje wè sa m di w la, li menm ansanm avèk Kid Kool G, ap batay pou mikwo. Poze, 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 epi Florence Luce li menm pral touse kanson li, fè dèyè mari l debake sou stage la. Debake l debake sou stage la, li pral mande fanatik yo pou fon, wè sa m di w la, l ap di fanatik yo sa fè bri pou mwen, wè sa m di w la, fè mèt pwogram nan wont, you understand me, di nou vle m, nou vle m, atis nou an rive, you understand me, yes. Fanatik yo boubou. Ooh kouri dèyè w. Bon. Sa pase konsa. Bagay yo pa fini la non. Yo konplike pi rèd toujou. Florence desann stage la, donk, ou konnen lè jan de bagay sa yo pase, si se yon diskou ou ta pral li, si se chante ou ta pral chante, lè jan de difikilte sa yo kwaze ansanm avè w, ou dekonsantre, donk, preparasyon ou te fè a, Ou pa ka al remèt li sou stage la paske w strese, ou nève, ou pa t atann ke se sa ou t ap vin jwenn. Nou tout konn pase etap sa yo nan vi nou. Ebyen malgre aprè yo pral rele atis la pou ke l al pèfòme, li di w no, I'm not playing, I'm not playing, I'm not playing. Li rale telefòn li, li monte live, ebyen pou l pale ansanm avè fanatik yo. Li di non m pa pral jwe, si se pou sa m prefere fè live la la ansanm avè fanatik la, la m ap fè l ansanm ak yo. Medam, matmwazèl e mesye, wè lè jan de koze sa yo rive, pou m klè ansanm avèk nou, nous sommes des Haïtiens. Lè w gade Florence, Ah, ou bèl ti bagay, bon ti bagay. An, pa gen nèg! Amwenske w pa ta gason, ou wè sa m di w la, pou w pa ta pran tiz, pou w pa ta anvi fè yon peze. Pa gen bagay, yon bon ti kawòt konsa, ou graje l, ou mete l sou yon plat salad, w ap manje l byen manje. An, fanm nan gen fizik, trè anfòm, trè klasik, mwa, bay mwa, nou tout wè sa, yes. Men, fò m di nou tou, youn nan bagay k ap kraze nou pa bò isit, s on kesyon de prensip. E pa sèlman kay atis yo. Kote dirijan yo tou, nan fanmi yo tou, s on kesyon de prensip ki pa gen. E tout kote w wè k pa gen prensip, ap toujou gen dezòd, ap toujou gen mezantant, ap toujou gen bouch long, ap toujou gen fache, ap toujou gen bòykote, ap toujou gen konplo k ap fèt. Paske sa k pase, nou lèzayisyen nou pa respekte sa ki ekri. Nou pa respekte sa ki ekri. Si m te vini m te gon pwogram k ap kòmanse a dizè, se mwen k te mete l a dizè, menm si m ta parèt antanke atis, antanke animatè oubyen nenpòt moun k ap kòmanse a, se de grenn moun ki la, m sipoze kòmanse paske m te di m ap kòmanse a dizè. E depi w ka fè sa a sèlman, ebyen ki sa ki pral pase? W ap sezi wè kòman vi a ap kòmanse amelyore pou ou. Paske pa bò isit, che lè dirijan, ebyen, ou kapab wè menm konstitisyon 87 lè yo fin voye Duvalier ale an 86, nou pral fon konstitisyon, epi menm sa ki anndan konstitisyon an, nou te fin chita nou ekri l e n pa ka respekte l ankò. Ti pwoblèm prensip nou gen. E nou k te fin ekri konstitisyon an. Nou te di yon prezidan la pou l fè 5 an. Aprè 5 an, ebyen, avan menm l ale, eleksyon ap fèt pou l remèt tèt peyi a ansanm avèk yon lòt. Men ki sa nou fè? Nou batay, nou kraze, nou anpeche l travay, etsetera, jiskaske nou touye l lakay li, jis pou nou kapab jwenn tranzisyon. Menm sa, wi, nou ekri a, nou pa ka respekte l. Pwoblèm de prensip. Timoun nan konnen pou l al lekòl, pou l etidye, ebyen paran an pa janm fòse l ni ankouraje l etidye, epi kou l pa pase, ki sa k pase? Paran an di w ebyen se pwofesè a wi ki vòlè nòt pitit mwen. Depi la ou kòmanse fè timoun nan odasye nan lavi l. Frè e sè byeneme, pou sa ki pase Florence, bagay la tris, bagay la mal, men. Bon m bay on konsèy paske lè w wè w atis gon nivo gon travay w ap fè nan sosyete a. Paske lè w gade Florence se moun ki fè anpil bagay pozitif nan sosyete a. Moun ki fè biznis, e moun gade non ki pwomote biznis li donk. Ki bay moun gou fè biznis, ki bay anpil lòt jèn fanm enspirasyon ebyen pou fè biznis pou yo gen lajan. Fè anpil travay pozitif nan sosyete a. Gon nivo w ye, tande byen, gon nivo w ye nan lavi, ebyen fò w pa batay pou al fè yo bese w. Gon nivo moun fin pran w li mete w, Fò pa batay ebyen pou al fè fanatik yo panse pou sa yo te pran w nan malerezman w pa sa. Bon m eksplike nou byen sa m di nou an. Tankou mwen menm Fouco ki la a k ap pale ansanm ak nou. Fò m eksplike nou klè. Anpil fanatik rele m, yo pale ansanm ak mwen. Genyen tou, lè ke m gen posiblite pou m reponn apèl, yo di m Fouco, sa w ap fè la a? Jan nou renmen w, se pa dat m ap rele w non, ou pa janm reponn apèl. Gen konn ap ekri mesaj, nan moman w pral reponn li an wi, l di w, m ap fout ekri w ankò, ekskize m wi, m ap fout ekri w ankò, w ap fè stil w ap dis w ap dat. Men ban m di w yon bagay. Si gon telefòn ki gen 10000 mesaj, kòman m pral fè ekri tout? Kòman m pral fè fè tout repons? E si m nan pran tan tou pale ansanm ak ou, w ap admèt mwen menm m ap pèdi kapasite pa m nan paske fòk mwen travay. M pa ka pase tout tan m ap pale ansanm ak fanatik. M respekte w, ou respekte m, men chak fwa w konnen m, se pa rapò ak travay ke mwen ap fè a. Si m pa t ap fè l, ou pa t ap janm rekonèt mwen, ou pa t ap janm ekri m pou di m felisitasyon. M pa t ap janm rive sou ou avèk yon bagay ki pral fè ke w di m, waw, Fouco, ou gen anpil bagay nan men w wi. Kontinye kenbe la. Ou pa t ap janm di m mo ankourajman sa a. Tande byen, konprann byen. Lè w se atis, ou pral pèfòme yon kote. Mwen menm fò m di nou m toujou pran egzanp gwo atis entènasyonal. Se pou ki sa? Se pou yon kesyon de prensip. Beyoncé pral jwe yon kote, yon festival, peu importe. Rihanna pral jwe, Cardi B pral jwe, Nicki Minaj pral jwe. Ou pap janm wè yo poko rele yo pral monte sou stage ap di fanatik fèm sa gade non rele pou mwen. Ou pap janm wè yon bagay konsa. Ou pap janm wè manadjè a tou monte sou stage la al rale mikwo a nan men ebyen moun kap anime a. Never ou pap wè bagay konsa. Ou konn sak fè w pap wè bagay konsa? Son kesyon de prensip. Son kesyon de sa nou te siyen. E si w wè gon bagay ki ka pase konsa, se ke ou menm sa pwouve ke atis ki vin jwe yo, yo pa touche, yo pa peye yo. Son sèvis yo vin rann. Ou konprann? Son bagay ki fèt pou nou vin vann tèt nou. Men, se pa yon kòb k ap fèt vre. Pa gen lajan k ap fèt, son kesyon de santiman k ap jere. Ban m di w yon bagay. Pa egzanp, Rihanna ta vin jwe. Li konnen l te la 9 è 30 pou l pèfòme. 9 è 30 pou l pèfòme, ebyen, a 10 è. Admeton l ta gen 30 minit. E apre 30 minit sa l fin bay li la, li gon lòt pwogram li pral jwe ladan a 10 è 5. Tande byen konprann byen. Pa gen moun ki epav. Depi w epav nan lavi w ap toujou pase mal. Depi w pantan, depi w san prensip, w ap toujou soufri, w ap pase mal, w ap soti lèd. Fò m eksplike nou sa. Atis la vini a lè. Tande byen wi. Li konnen l te gon papye l te siyen ansanm ak ou se pa bagay ti zanmi m pral bay love. A yo pa gen tan pou bagay konsa, a yo tèlman redi, yo pa gen tan pou bagay konsa tou. An nou klè sou sa. Fò m di nou, li konnen l te siyen yon kontra ansanm ak ou l ap kòmanse jwe, ebyen, a dizè, l ap kòmanse jwe a nevè 30. Mezanmi, pèp ayisyen, avan nou chwazi fè yon bagay, fè kèk ti rechèch. Gade kòman moun òganize pou nou menm, nou kapab òganize tèt nou konsa tou. E souvan nou konn wè, lè ke gon gwoup atis etranje ki nan pwogram ki pral pèfòme, nou kapab wè kòman yo fè pasasyon an. Youn desann, san pèdi tan, youn monte. Si tout fwa gen rad k ap chanje, gen lòt bagay k ap fèt, ou kapab wè ebyen, swa gon dans k ap fèt, etsetera. Yo konble vid yo, pa gen animatè k ap di rele anmwey! Sa k pase? N ap boule! Pa gen bagay konsa. Ka toujou gen ti animasyon, men animasyon an se yon bagay kòmsi ki gen lè pou l fèt. Li pa vin parèt raz. Ebyen lè atis la deplase, li depanse, li mete rad, li fè cheve, li te gen pou l vin jwe a 9 è 30, li wè ke li 9 è 35 ou poko rele l. Li wè ke li 9 è 40 ou poko rele l. Li wè ke li 9 è 50 ou poko rele l. Li la toujou l ap tann ou l nan machin nan. Donk ki mele l ou pa rele l e ou k ap pèdi lajan paske li menm li te disponib. Paske li gen prensip nan lavi l, ou ba li tèl lè, li respekte lè a. Atis la p ap vini, lè l gade li wè 3 moun nan sal la, pou l di o men se 3 moun m p ap jwe non. Se pa yon kesyon de foul moun, men se yon kesyon de prensip. M vini m jwenn 3 moun, fò m respekte lajan 3 moun nan, m chita m jwe pou 3 moun nan. Donk, m te gentan siyen ansanm avèk moun k ap fè pwogram nan, se li menm ki te konnen kòman l pral pwomot pwogram li an pou l fè l gen moun depi atan, pou l fè moun yo vini alè. Sa pa gade m mwen menm. Ebyen, Vini m vini m jwenn 3 moun, m jwe pou 3 moun nan m vire do m m al lakay kale m lajan m. Si tout fwa nan lè pou l te rele m nan li pa rele m, ebyen l te gen lòt bagay li l t ap fè nan moman an, sa pa enterese m paske m gon lè m te siyen ansanm ak li, m te respekte l m vini. Kounya la a, lè ke mwen menm m fin debake, pwogram fini, lè m nan pase m pa jwe, se pa lè ke li 9 è 59 lè sa w ap rele m. Pa gen pwoblèm m ap vini m fin fè yon minit epi m lage pye m lè w di m sa k pase, m ap di o, men tèl lè m te ga tèl lè ansanm ak ou wi, mwen gen lòt travay pou m al fè m pa epav, se ou menm ki sipoze gen prensip nan lavi w pou aprann respekte lè. Si tout moman pase tou w pa janm rele m, ebyen kou l 10 è 2, m ranmase pakèt mwen ak sekirite m, m vire m al nan lòt pwogram nan. E w pa ka repwoche m e w ap kale m lajan m, m ap rele w lajistis paske w fè m pèdi tan m. Ou konnen se pa t yon bagay serye w t ap regle, w ap peye m lajan m. Men, si tout fwa w wè ou se atis, yo poko rele w epi w monte sou stage, skandal fèt, n al rale miko etsetera. Bagay la vin parèt raz, li vin parèt lèd paske li vin parèt yon ti bagay ti zanmi, yo pa t ap peye w paske èske tou pwogram nan se t yon pwogram fò m batay pou m jwe epi pou yo peye m. Paske yon atis konsa ki deplase, bèl rad, bèl cheve gade non an Barbie, donk ou wè lè flo ap soti, son flo l bay. Fin fè tout depans sa yo, epi just pou sa. Gen de bagay ki fin pase, epi se nan silans ou rete. M pap jwe, m pap jwe, m pa gen live pou m fè, paske se nan pwogram m te vin jwe, donk moun k ap òganize pwogram nan pa chwazi rele m, se lajan m vin fè, donk m cool, m pa soti lèd, m soti trè trè pwofesyonèl. Donk, mezanmi, l ap enpòtan wi, pou n jere dosye prensip nan lavi nou. Lè n di yon bagay, lè n fin ekri yon bagay, lè n planifye yon bagay, ann batay mezanmi pou nou respekte l. Pase se sa k ap pèmèt nou moun, se sa k ap pèmèt yo respekte nou, lè nou gen mo, lè nou gen dizon. Pase lè tout bagay sa yo ap fèt, gade nou, lòt moun ap gade nou chaje etranje. Gen de bagay sa yo pa sipoze fèt sou moun paske lè yo ap fè pa yo, gade nou, nou toujou ret a bouch nou gran ouvè, bouch nou kouri dlo. Poukisa lè n ap fè yon bagay tou, nou pa ka òganize nou pou l santi bon, pou l soti byen? W ap gade pandan skandal la, w ap gade yon etranje, gade ka gwo kamera l, l ap filme apre sa l pral fè review. Donk lè nou envite yo nan yon bagay, yo ap tou konnen, yo achte yon bwat popcorn a chiklèt yo pou yo vin griyen dan yo. E paske yo konnen se pa anyen ki serye nou pral fè, se pa anyen ki serye nou pral remèt paske nou gon ti pwoblèm prensip lakay nou. Mezanmi, panse bagay yo pi gran tande, se trè trè enpòtan. E fò m di nou tou frè e sè byeneme, byento, Fouco, non monchè, nou mèt poze nou. Lè Fouco ap vini, l pap vin pou kò l, l ap vini tou pare. Tou pare. E lè w wè m antre nan etchenn-may mizik la, nou mèt poze nou pral gen bagay. Pral gen bagay, pral gen kriye. E gen moun k ap kriye de ren dlo, de ren larim. Pase m ap tèlman fout yo travay pou yo fè son bagay apa. Zafè kòmsi pou w pwomotè gade nou envite m nan yon pwogram, fò w deja di m ki kantite moun k ap sou stage la. M pa ka pèfòme sou stage epi m ap gade se m yon lòt atis pete kouri l monte stage la. C'est quoi l'histoire? M ap gade, m wè tèlman gen kamera sou stage la, m pa ka konprann. C'est quoi l'histoire? Donk, fòk tout bagay yo nou planifye nou pou n konnen men kantite moun k ap gen sou stage la. M p ap gen 300 kameramann sou stage la. M pa gen yon ekip moun k ap kanpe bò batè a. Fò w di m ki kantite moun k ap la. M pa ka atis m pral jwe, epi yon atis konplè tankou m ki pral jwe, epi m gade agoch m pa ka bouje. Moun vin kole sou mwen a yon telefòn yo prèske foure l nan figi m. Yon kamera prèske foure nan figi m. Manyen leve nivo a, manyen fè bagay yo pwòp, manyen kopye sa ki bon tou. Nou pa ka sèlman chita la ap fè betiz nan figi moun. Met prensip sou nou wi, nou mèt poze. Eyy ki eksplikasyon l pral bay? Nou eksplike m ki eksplikasyon moun sa pral bay. Ki eksplikasyon fotograf la pral bay? Pase w ap gade de moun k ap fè womans yo, yo fokis. Paske yo konnen gon travay k ap fèt, hein? Y ap imòtalize moman epi menm se woule l ap woule nan sab la. Bagay yo konplike. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen pastè Locha Remy, aprè liberasyon l, potko prezante nan legliz Ebenezer. Ebyen jounen jodi a menm li te gen chans rantre nan legliz sila a, ah m pa kache di w, mèvèy fèt, tèlman moun yo kontan, tèlman moun yo sere pastè a, waw! Se vrèman, vrèman lajwa ak lakontantman ki t ap debòde nan kè chak frèzesè. Gwo koze ki t ap fèt nan legliz Ebenezer jounen jodi a. Yon wikenn rete yon wikenn e depi wikenn nan rive se plezi gaye. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen jounen jodi a n ap gen pou nou wè atik 10 nan konstitisyon maryaj la. Jan nou te kòmanse ansanm avèk kesyon sa, èske maryaj revyen tout moun? Nan atik 10 tirè 1, yon gason ou pa ka al marye san ke ou pa gen lajan manje kay si tout fwa ou poko fè kay pandan 2 zan sou kanè ou, sa kapab rive nan wout, ebyen ou pèdi travay ou, men fòk ou gon ti mwayen pou viv. Moun pa marye pa lafwa. Pa koute pyès pastè, pyès sè legliz k ap di w yo te fè rèv pou ou, mwen wè entèl marye ansanm a frè entèl, mwen wè frè entèl marye ansanm a sè entèl. Bagay konsa pa fèt. Pa kite pyès moun fè jan de rèv sa yo pou ou. Lè l vini l di w konsa, frè entèl, m fon rèv pou ou wi, m wè sa sè entèl ou marye. Fò nou marye wi, fò nou degaje nou. Epi gon bon maten pastè a parèt sou chè a, li di w, ebyen frè entèl sa sè entèl ou ap marye. Lesentespri revele, Lesentespri revele m sa. Mwen m ap di w ki Lesentespri? Ki revele? Èske Lesentespri revele w tou? Èske m gen lajan sou kont mwen? Fò l di w sa. Èske Lesentespri revele w? Ebyen, M gen kay pou m rete deja. Èske Lesentespri revele w lajan m ap fè a m ap ka okipe fanm ansanm avè l ak tèt mwen? Fò Lesentespri w la revele w sa yo tou. Lè sa w pral di m non m pa ka doute, ebyen fò m gen lafwa. Nan maryaj pa gen lafwa frèzesè. Lanmou pa mache san lajan. M pa kab viv on lanmou, m leve maten an, m fin marye ak on nèg k ak de po dèyè l, nou fin leve n lapriyè, nou fin plumen, epi lè n fin plumen, oh ah m cheri m renmen w, n ap viv pa lagras, epi n rekouche ankò. Nou oh ah m nou kout bwa, nou kout bwa, epi demen maten m leve, oh ah m n ap viv pa lafwa. Epi sa ki pase, vip pip 3000 goud tonbe nan men nou, nou fè gagòt, epi nou oh ah m n al kou. Sa ki pase 3000 goud tonbe nan men nou yon maten, gade non nou fè gagòt, nou manje 5 kin diri, 3 kin kola, sa w tande a tche nou redi, nou monte son kabann, nou plip plip pyoup pitit tonbe, m fon premye. Mizè nan kò nou toujou, n ap viv pa lafwa. Non! Maryaj pa gen lafwa ladan mon frè, se travay pou travay. Lè w fin marye ansanm a fanm nan, fò w achte mèb met nan kay la. Lè w fin marye ansanm a fanm nan, ou pa t ka pran l soti kay granmoun li, ti kou l te byen plen, apre 3 semèn pou y ap kontwole tout zo kou l. Maryaj pa gen lafwa sa ladan. Pa okipe pastè a, se ou k pou pran responsabilite w. Pa okipe sè k ap fè revelasyon pou ou a, se ou menm k ap fè responsabilite w. E gason, fò m di w, Ou pa ka fin marye tou pou se kay fanm nan w al rete. Konstitisyon an, ebyen nan atik 10 tirè 2, li entèdi sa. Ou pa ka fin marye ansanm ak on fanm epi se kay manman fanm nan w al rete. Se nan chanm fanm nan w al rete ebyen lè l te jenn ti demwazèl. Kòman w santi w? Kòman w santi w pou w ap plumen fi sa a epi pou papa fanm nan ap tande? Kòman w santi w gason? Lafwa a ki rive nan nivo sa a? Non, lafwa sa a m poko genyen. Non, m p ap ka pran lafwa. Èske se lafwa sa a ki rive nan nivo sa a? Kòman w santi w pou fin marye ansanm avèk yon fanm, gade non se kay manman fanm nan w rete, epi manman se gade l gade, li wè vant pitit la ap monte. Sa son mank de respè li ye. Pou nou nan kay la n ap plumen sou granmoun nan pou n ap dous. Kòman nou santi nou? Non, lafwa pa rive nan nivo sa. Ou pa ka marye ansanm avèk yon fanm, epi ki sa ki pase? Se lakay ou ap trennen la al ansanm avè l. Sèvant manman w li pral fè? Non. Fòk ke ou prepare. Fò n gentan fè kay pou nou rete. Fò n pran endepandans nou. Se konsa, lè w fè pitit tou, ebyen timoun nan ap swiv egzanp lan. Men si ou menm ou te rete antanke parazit, manman w vin fè w, ebyen w al rete nan menm ti bout kay la, ou vin grandi, ou mouri ladan, pitit ou vin rete ladan tou. Donk, nou vin konstitye yon fanmi mizerab, parazit, ti sa ki te gen la, nou chita, nou souse l, nou souse l, nou souse l, jiskaske l kraze, epi nou tout nan lari. Nan maryaj la, pa gen nivo lafwa sa ladan. Nan atik 10-3, ou pa marye ansanm avèk fanm ki san objektif. Ou pa ka gon fanm ou fin koz avè l, fanm nan te nan inivèsite l fin aprann, epi fanm nan just ap priye kounya pou l jwenn yon maryaj, pou yon nèg marye avè l, paske li fèt, li etidye, epi depi l fin etidye kounya se yon maryaj li bezwen, epi pou l viv bonè a, pou viv lavi. Èske marye se li k bonè lavi? Eh! Si se pou sa m pa fout bezwen marye. Non, moun nan fin etidye, gade non l gen diplòm li nan men l kounya la. Donk, pi gran jou pou li nan lavi l la, se lè l ap antre legliz la pwente. Rèv li reyalize. Men, what the fuck? M poko janm sezi konsa. Lè w se gason ou pa al pran jan de fanm sa yo kay mèt yo tande, kite yo kay mèt yo. Moun sa pa gon pa ou ka fè ansanm avè l. Pa gen yon pa ou kapab fè ansanm ak li. Ou pa ka gon fanm ebyen tout sak nan may li se maryaj, se rele l madan marye a, se sa ki vi a pou li. E imedyatman l fin marye, ebyen li monte gade non, li vin gon gwo kou, e tout jounen se konsa l rete, lè l rive legliz la se konsa l rete a dwèt li, je suis marié, je suis, c'est quoi l'histoire? Moun nan pa gen anyen l ka ede w fè, malgre l etidye a wi, pa gen anyen l ka ede w fè, paske rèv li rive nan limit, se te maryaj la ki te dènye bout. Ou pa ka marye ak jan de moun sa yo. Chache yon moun ebyen ki toujou ap challenge tèt li, ki toujou vle avanse. Jounen jodi a wi n kapab fin marye nou fè yon pa, ebyen demen maten degouden pa w la ak degouden pa m nan, lè m kole yo ansanm, sa ki pral pèmèt nou ale vè lavan pi vit. Ou pa ka gen yon fanm ebyen se marye a gade non ki tout objektif li, chak jou l leve nan tèt ou, cheri kilè n ap marye, men se kwa listwa? Chak jou l leve nan tèt ou, cheri maryaj. Men fi sa pa janm leve yon maten, si ke w son bòs ebenis, pou l debake nan chantye a, pou l di bebe, se vre m ka pa gen kouray pou m siye, men bon m ede w ranmase bwa yo, bon m pa pou son, bon m pa son bale pou ou, bon m fon chimen rat nan chantye a pou ou. Ebyen, di m non, ki kote w pral achte bwa? Voye m al pran yo pou ou. Bon m tcheke yon kamyonèt. Moun nan pa ankouraje w menm. Men l chita la l kwaze pye l, l ap tann maryaj. Èske jan de moun sa yo, ou bezwen yo nan lavi w? Non! Menm si l te bèl tankou lalin a solèy, mete l sou kote gason, se pa moun k ap ede w avanse. Se detwi y ap detwi w. Se sa w genyen an, yo ap bat pou yo fin epuize l, apre sa yo lage pye yo. Se parazit moun sa yo ye. Ou pa ka gon gason nan men w, ebyen gason an kisa l fè, son bòs mekanisyen l ye. Chak jou w chita la w ap di l, cheri kilè n ap marye? Wi mezanmi, humm, Bondye papa m pa konn kilè m ap soti nan peche sa. Chak moun li wè k marye sou katye a, humm, mezanmi maryaj la te bèl wi, li kòmanse plenn, men se kwa listwa? Maryaj pa revyen tout moun! Non, maryaj pa revyen tout moun! Gon fason w reflechi, gon fason w panse bagay yo, maryaj pa ka ale sou ou. M pa ka ap marye pa lafwa avè w. Ou pa ka jenn gason, ou p ap travay, ou pa gon goud nan mounda w, epi w ap pwomèt fanm maryaj a kisa w pral okipe l? A je t'aime nan? Ou pa ka pa vòlè nan lavi w. Mari w se yon mekanisyen, epi menm yon jou ou pa konn kenbe yon kle a ekrou. Menm yon jou ou pa konn kenbe yon tounavis. Non, fòk ke ou patisipe nan sa nèg la ap fè a. Ou pa ka just sèlman la ap batay, gade non pou pran pitit, fè pitit, epi mwen se madan marye. Men c'est quoi l'histoire? Jan de moun sa yo, ou pa bezwen yo nan lavi w, amwens ke w se yon kokobe da. Donk se sa ou menm tou ou reflechi, se sa ou panse ki rive nan lavi a. Donk si se konsa bagay la ye pou ou tou, ou kapab rete la. Ou menm ki fanm tou, ou pa ka marye ansanm avèk yon nèg ki san objektif. Ou pa ka marye ansanm avèk yon nèg tout bagay difisil pou li. Ou pa ka marye ansanm avèk yon nèg ki konplekse. Li poko jwenn travay ebyen li jwenn pou l al vann 2 jounen la, non je suis intellectuel, m pa pral vann. Sa w ap manje nan kay la? Je t'aime? M p ap marye mwen menm si se konsa. Ou pa ka gon nèg ou marye ansanm avè l, sèl sèvis li bay se plumen byen. Apre sa l pa ka travay, li pa ka fè anyen. Sa vle di ou pran nèg sa sèlman pou tèt kout bwa? Non, fò nou klè frè e sè. Èske w pran nèg sa sèlman pou tèt li ka ba w kout bwa, pou tèt li ka ba w de tap, pou sa sèlman w pran l? W ap fini mal. W ap fini mal paske ou fatige, li menm li toujou a tout san l sou li pou ke li ba w sèvis. Imedyatman ou vin rive yon kote 3, 4 moman ou pa kapab ankò, l ap lage pye l l al chèche yon lòt. Mezanmi, maryaj pa vo tout moun tande. Konn a kiyès n ap marye. Zafè moun ap di w entèl te chwazi entèl pou ou a, di l fon kanpe sou li. Kou prè w a chwazi pase se ou menm ki mèt tèt ou konn kilè w ap prè. Menm jan l ka fè rèv pou ou a, di l kote l konekte w ka al konekte tou. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est l'appel des Antilles, Ayiti démocratie c'est la république des coquins, qui vivra verra et qui mourra kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fouco, e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine, bizou bizou, one love.